M pa fè yon goud anplis. Mwen antre, mwen ant Cash App, Zelle, PayPal, bon m pa menm konte MonCash, sa pa gen anyen ladan l menm. Mwen depanse prèske 24 a 25 mil dola pou show a. Mwen antre anviwon 7 a 8 mil dola nan bagay sa yo, nan bagay sou entènèt. Epi sponsor avèk fon pèsonèl mwen fè rès la. Wow! So ou pa fè plis? M pa fè plis. Men m pa pèdi non plis. Kòmsi m pa pral plenyen la ba ou pou m di w yo bla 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 mal pase non. Men sa ki enpòtan pou mwen, m te di nan atis sa depi o debi, ni staff management lan, objektif nou se pa kòb la, objektif la se show a. Paske ou wè live sa, li ouvè on lòt pòt pou Roody.